Sa pa fè sans non, Vanessa. Sa pa fè sans. M pou kòb m depanse pou m achte rad la, wè, e bagay m depanse anpil kòb pou m achte wi tou. Yo di w non pa met rad mwen, e non m di w pa met rad mwen, pa mete l. Ou kòmanse nève m a bagay sa, chak tan w ap met rad mwen, ap fè travay, ap sesi, non. Oh oh. Cheri kè, kòman w ye bèl bebe? Mwen anfòm e ou menm? Anfòm. Donk yon bèl 11 è. Mèsi. Mwen wè flè w ap voye sèlman dènye jou sa yo. Mèsi. M t anvi wè w anpil wi. Mwen menm tou wi. Tout bagay m di w ou menm tou. Mèsi. Ou menm tou. Mèsi. Monchè, ou konnen e m gon bagay chak lè m ap panse l, chak lè sa ap pase nan tèt mwen. Dèfwa m konn ap di, kèt, èske si m t ap presipite, èske m t ap fè yon bon chwa konsa? Kòman sa? Oh, m poko janm regrèt yon fwa nan vi m ke m te fè chwa de ou menm nan. Mwen menm tou wi. M santi m fè yon bon, bon, bon chwa. Wè, si m t ap fòse, kòmsi nan goumen, chèche, chèche, pou m wè si m te ka wè, m pa t ap fè yon bon chwa konsa non. E jiska prezan m poko janm wè. Bon, e m pa kwè ke ap gon moman ke m ap regrèt ke m te fè yon chwa tankou w non. Ke m te fè chwa de ou non. Byen ok, mèsi. Oh, serye? Oh. Bonswa, manman. Manman, sa w fè m la? Non, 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 e pa kesyon de bo non. E pa w pran rad mwen pou w ap fè travay, pou w ap... Ki bagay sa? Sa pa fè sans non, pa gen bagay sa. Sa pa fè sans men. M pou kòb m depanse pou m achte rad la, mwen wè, e bagay m depanse anpil kòb pou m achte l tou la. Kounye a men ou pran w ap pase, w ap fè travay, w ap bale, w ap sesi, w ap plen rad mwen a pousyè bagay. Pa pran plis ke rad la. Ah. Rad la gen plis enpòtans pase l. Bon, e pa sa yo di w, ou pa ka pran rad mwen pou w ap bale, pou w ap bay. Oh oh. Kiyès ki te konn achte rad pou ou? Kounye a ou. Kòman kiyès ki te konn ap achte rad pou mwen? Ou konn ap achte rad pou ou, kounye a pa ka mete rad ou, men. Ah, men kounye a men w ap rantre nan nivo pou achte rad. Yo di w non pa met rad mwen, e non m di w pa met rad mwen, pa mete l. Pa gen rad m achte pou ou. Ou kòmanse nève m a bagay sa, chak tan w ap met rad mwen, ap fè travay, ap sesi, non. Oh oh. Ou pa gen rad m achte pou ou, kounye a la ou Lè w te konn achte rad pou mwen, se lè w te konn achte rad pou mwen, men kounye a m di w non pa met rad mwen, pa mete l, e mete m di w pa mete l. Oh oh, tout lajounen se yon sèl pale anpil, se yon sèl pale anpil. Tout lajounen se mete moun, met rad moun, met rad moun. Bagay sa deranje m menn. M sezi wi, kòman w pale avè manman w konsa la? Kòman sa? Ou tèt on rad li mete w ap pale ansanm avè l konsa? Non, l pa gen dwa met rad mwen. E se manman m menm, kòman w t ap pale ansanm avè l menm? Kòman sa? Sa w ap di konsa? Antanke manman w pou w ap pale ansanm avè l konsa, on rad li mete sèlman? Ou fè m sezi wi. Ah cheri, e pa. Ou wè kòman m rete avè bouch mwen tou ouvri lè w ap pale avè manman w lan? M vrèman etone. Kòman w etone a? Poukisa w etone a? M vrèman etone, m desi de ou menm. Oh, poukisa w fache la? Pou manman w pou w ap pale avè l konsa? Men cheri, mete l mete rad la vre, m pa vle l mete rad la, m di l non. Men se manman w li ye. Men tout manman se manman, ou pa gen dwa pa pale ansanm avè manman w konsa. Menm si li te mete yon rad ou. Sa l t ap fè ansanm avè rad la? E pa manman w li ye? Epi li pa ka pran rad la pou l ap pase, pou l ap fè travay li nan kay avè l menm. Ou pa dwe pale ansanm avè manman w konsa, e manman w li ye. Antouka m ale, si manman w ap pale ansanm avè l, manman w pa Non, ban m pale avè l, ban m di w. Pa manyen m, pa manyen m, lage m. Epi pa rele m nan telefòn ankò tande, m pa lwen w. Maledve, antanke manman w pou w ap fè maledve ansanm avè l konsa. Alo manman tande vwa m. Sa gen la freo? Poze, wè. Se kote w vin la, man? Se vre? Pase men. An konn poze. Sot pral la m pa konprann menn. M ap gade m wè manman jan strese, m ap mande sa l gen, li di ou menm li sot fè l desepsyon. Sa w ka fè manman m? Pa gen anyen ansanm avè l non. Ah monchè pa jwe non menn. Li di w m fè l desepsyon? Wi. Li pa di w kisa l fè tou? Donk, lè jan m wè l la, ou konnen, si m wè l yon fason fò m mande sa l gen, li di m ou fè l desepsyon, bon. Non, men lè m ap mande l kisa l gen avè w, li di non, pou sèlman yon rad ki sou li, ou manke l dega, donk ou te pale a yon demwazèl la. Oh, ah, monchè, bon m di w yon bagay, imajine w m vin avèk mennaj mwen la menn. Mennaj mwen la, rad m konn abitye mete pou m al kote mennaj mwen, kwè manman m ap drive l anndan an men. Men se manman w brother. Ah monchè, pa fè, pa di sa monchè, e pa ou ki ta di bagay konsa monchè. M pa kwè se sa nou aprann. Manman w ap di wi menn. Premyèman, manman w a mennaj ou a sa k pi enpòtan? Ah monchè. Talè, talè, bon, se yon kesyon m poze w. Manman w a mennaj ou a sa k pi enpòtan? Antouka. Ah, ou pa reponn mwen toujou non bro. Antouka, sa, m pa renmen sa ba. E ok, m pa t ap gen pwoblèm. Si w gen yon bagay ou pa renmen avèk manman w, ou pa bezwen fè l desepsyon, sitou devan moun. E wè si mennaj ou a se yon moun li ta ye, li ta dwe kite w pou sa. Wè mwen menm si m gon mennaj fi, m pa wè, m wè l fè manman l desepsyon sa, m ap kite l. Paske si l pa respekte manman l, li p ap respekte manman pa m nan. Bon, imajine w, si w pa gen respè pou manman w, kouman w pral respekte manman mennaj ou a? Manman w wi frè m, manman w ki pase tout mati avè w wi menn. Manman nou, e ou konn mizè manman nou pase avè nou. Se konsa ou oblije ap fè l wont devan moun poutèt yon grenn mayo, yon mayo, sa yon mayo te ye? Bon menm lè l te pran mayo a menm, w ap achte yon lòt mayo? E kiyès ki konn achte pou ou? Se pa li ki te konn achte pou ou? Antouka frè m. Yo moun fò pran moun, se pa konsa menn, ou pa piti ankò menn, li gen vye konpòteman fò w kite yo baz. Mwen menm fè tifi a kite mwen menm. Li ta dwe kite w 2 fwa monchè. Ay di e konplo nou tout la. Se pa konplo brother ou antò menn. Se pa ou pa wè se ou ki antò. M ap wè tifi a kap vin pale anpil menn, kap vin pale dwòl monchè. Bon tifi, ti, tout, yo, bon mwen tap pi mal toujou wi. Si se mwen li tap pi mal. M oblije, paske se konsa m ye frè, kote rezon ye fò m ba li l, ou pa gen rezon, manman w fò w respekte l. Manman w pase twòp avè w. Li gen moun kap chache manman k pa jwenn wi nan moman. Li gen moun si jwenn yon manman pou adopte l lap adopte l. Bon pou l adopte moun nan kòm manman, pou l okipe l kòm manman lap okipe l. Bon pou w jwenn ou menm wap fè sa avèk manman pa w la. Si w vle tande m wa tande m. Si w pa vle tande m sa se afè pa w. Sèlman manman w, m di w sa deja, pa gen pèsòn ki ka ranplase l. E si w pa vle tande m, wap wè l yon lè. Antouka, m byen fè l papa. M pap janm fè sa ankò. Kontinye, kontinye, kontinye frè. Sa ki gen menm frè? Ah. M pa yon bon nouvèl la ankò. Ou pa wè m. W ap byen pase. Kilè nou pale ou pa wè m? Ah bon, w ap byen pase. Kòman kilè nou pale yè? Kòman kilè nou pale? M gen nenpòt 15 jou depi m ba w, ou di kilè nou pale. Kounye a w ap konfonn pale nan telefòn avèk pale lè n kwaze pou n ap bay bèl blag. Antouka frè. Ou konnen menm, ou konnen m pa gen tan menm. Poukisa m di w sa? Kisa? Pa rapò, nou konn pale vre men nou pa wè. Men sa k fè m plis vin la, m kite travay mwen m vin kote w la se pou m ka pale avè w paske sa mwen te anvi di w la, m estime ke fò m te vini kote w, fò m te wè w menm, an prezans ou menm pou m te ka pale ansanm avè w. Ale la. Monchè, m ap pale ansanm avèk Rico dènyèman la. Epi tou, l ap eksplike m yon bagay men. Men m pa fin kwè. E, jan l eksplike m nan, m pa konnen moun sa men. Jan l eksplike m ke l ap pale ansanm avèk ou pou l ba w konsèy, pou l eseye fè moral ou parapò avèk jan w ap reyaji a manman w, parapò poutèt yon rad ke manman w mete sou li, yon rad ke manman w mete sou li, w ap manke manman w dega, w ap fè manman w desepsyon, bagay. Anplis devan mennaj ou ankò. Kounye a la, misye vin avèk sijè sa devan men, misye vin ap pale w bagay sa yo men. Non, se pa sa. Li di m eseye pale ansanm avèk ou. Non, men misye dwòl, men. Misye pa ta ka vin ak sijè sa devan, men. Se yon bagay ki pase la. Misye ta ka ap rele moun deyò, ap vin eksplike bagay, men. Rico di m konsa, l ap pale ansanm avèk ou, ou pa vle tande. Li di kòm li konnen mwen menm m se zanmi w, li vin pale ansanm avèk mwen, pou yon fason pou mwen menm pou m ka fè w, pou m ka fè w antre nan konsyans ou menm. Ki mòd de bagay sa yo menm? Kòman w ap joure manman w poutèt yon rad la menm? Bon m di w bagay menn. M achte yon rad byen chè frè. Byen chè m achte rad la menn. Kounye a, m poko, bon, m pa menm kwè m te gentan mete l yon fwa menm. Pou wè manman m ki pran rad la k ap pase twal mouye k ap bale pousyè nan rad la menn. Non menn, e pa sa. Ah, monchè. Ou mèt achte rad ou chè, jan l te chè a menm, li pa ka pi chè ke manman w menm. Ou konprann? Yon manman rete manman. Ou pa ka, ou pa jwenn yon manman de fwa non baz. Ou konprann? Rad la ou ka jwenn yon lòt rad menm jan an. Men ou p ap janm jwenn yon lòt manman ankò. Tande? Men fò w konnen, fò w konnen, kòb pa fèt nan fasil non baz. Kòb pa fèt nan fasil se sa. Hein? Kounye a ou vle di m konsa, paske w achte rad la byen chè, ou pral bay li pou manman w? Hein? Si w, ok, jan w ap reyaji a manman w la, si w rive yon kote la, yo di w chwazi ant rad la a manman w, ou pral chwazi rad la sou manman w? Chè, jan m wè. Non monchè, non, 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 sa pa gen bagay sa ladan l. Jan m wè w ap pale la, genlè Rico peye w wi menn pou vin fè tout palanvè sa la menn. Kòman Rico peye m? Non, mwen menm m konn doulè a menn, m konn kòman sa ye menn. Lè w gen manman baz, fò, ou konn kilè w pral resanti sa? Se lè w pa gen manman ankò. Se lè manman w pa la, ou pral santi sa m di w la, tande baz. Ou pral santi sa m di w la, tande. M ale tande menn. Se e sa m te vin di w, baz, ou gentan konnen mwen m pa ret la. Reflechi avèk sa w ap fè tande baz. Pou demen se ou pa regrèt tande. Se sa m ap di. Enben ok frè. M arete. Chak jou m leve m pa fay m pa santi m nan po m lespri m fly m toumante. Chak segond konte pou mwen e ak life m siyen yon kontra fò m afwonte. Tout plan m genyen m pa ka trase. M pa vle l konnen si m adikte. Pou jounen mwen byen kòmanse fòk mwen drink epi smoke. Li di l pa renmen nèg k ap bwè. Li di l pa renmen nèg ki fimen. Li di l pa renmen nèg k ap bwè. Li di l pa renmen nèg ki fimen. Poutan mwen m bwè. Poutan mwen m fimen. Poutan mwen m bwè. Poutan mwen m fimen. Yeah. Baby m pa vle w jije m pou fason w wè m nan. Chak jou m ap fight se tankou mande vèn nan. Pwoblèm sou pwoblèm pa kou. Woy, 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 Makendi, woy, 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 Makendi, woy, woy, pran ti dlo pou mwen, woy, pran ti dlo pou mwen, dlo pou mwen, pran ti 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 dlo pou mwen. Rico! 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 Kounye a la m pati kite pitit la byen pwòp la wi. Kounye a la wi. M pati kite l byen pwòp. Rico! Kounye a m kite Makendy byen pwòp wi. Kounye a la m fèk vire kite Makendy byen pwòp. Sa Makendy gen la? Kounye a m fèk kite l la byen pwòp wi. M pa konnen non. Kounye a m pati kite Makendy la byen pwòp wi. M vini m jwenn Makendy la konsa wi. Kounye a wi m pati kite Makendy la byen pwòp wi. Zanmi manmi, sa l dwe gen Jezi? Eh Letènèl o. Manmi, sipòte manmi, manmi sipòte. Sa Makendy gen mezanmi? Talè, banm kite. Kounye a m pati kite Makendy la byen pwòp wi. Kounye a m pati kite l la byen pwòp wi mezanmi. Sa l gen? Sa k pase la menm? Kounye a m pati kite Makendy la byen pwòp wi. Manmi. Kounye a m pati kite l la byen pwòp. Makendy? Li pa t gen anyen non. Li pa t gen anyen non. Kounye a m pati kite l la byen pwòp. Alo? La byen pwòp. Wi dòk, alo, alo dòk, kòman w ye la? Silvouplè, frè m nan m wè ki tonbe la, m kite avèk mwen, m wè manman ap bay li la, m tonbe la, m pa konn sa l gen. Tanpri silvouplè, gentan parèt, gentan parèt vin ede m tanpri silvouplè pou m wè sa l gen, m pa konnen sa k pase. M wè l tonbe l pa leve. Tanpri, kouri, kouri tanpri. Makendy pa t gen anyen non. Wi, menm kote a lakay la. Ok, m ap tann ou. Kounya m kite Makendy la byen pwòp. Kounya m kite l byen pwòp. Makendy pa t gen anyen. Makendy pa t gen anyen. Kounya m pati kite l byen pwòp wi. Makendy? Kounya m pati kite l la byen pwòp. Makendy? Makendy pa t gen anyen. Makendy pa t gen anyen. Makendy pa t gen anyen non. Makendy pa t gen anyen. Makendy pa t gen anyen. Makendy pa t gen anyen non. Makendy pa t gen anyen. Kounya m pati kite l byen pwòp. Kounya m pati kite l byen pwòp. Kounya m pati kite Makendy byen pwòp wi li pa t gen anyen non. Li pa t gen anyen. Zanmi w Jezi. M tande pòt la ap frape genlè e doktè a. Kouri, kouri al ouvè pou doktè a. Kouri al ouvè pou li. Kouri al ouvè pou li. Kouri, kouri al ouvè pou doktè a. Kouri al ouvè pòt la pou li. Silvouplè. Kouri, kouri. Mèsi Bondye. Mèsi Jezi. Nan vini. Dòk, men fòt mwen, m pa konprann sa k pase la menm. Kisa l te genyen? Se konsa manman m rete l wè l atè a epi. Sèlman m parèt m jwenn li atè a, m pa konn sa l te ye. Ede m apiye l la, ede m. Madam, chita la, ede m apiye l. Chita la manmi. Se dòk, dòk mwen. E, sa k pase? Kòman? M pa konnen, non m pa konnen, sèlman m parèt m jwenn li atè a. M pa konnen depi kilè l tonbe non. Ki premye sa w te fè lè w te jwenn li atè a? M te pase yon ti dlo nan figi l. Yon ti dlo nan figi l? Ok. Wè souf li la dòk. Wè souf la bat. Madam, kalme w, madam, kalme w. M konnen se pitit ou ye, kalme w. Poze w manmi. Pou mwen tout bagay ok. Se yon aksidan domestik, tout bagay ok. Makendy, Makendy. Makendy? Makendy. Makendy, Makendy. Pou mwen tout bagay ok. Donk demen si Dye ve eseye tcheke yon lopital ansanm avèk li pou nou wè. Paske tout bagay ok. Ou ka chita? Mete l chita pou l ka. Li te manje jodi a? Wi, li te manje, wi. Nou si ke l manje? Wi, li manje. Manje, l bwè ji. Mackendy ok? Kite l fè yon ti repoze. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Donk se jan m di nou an, demen si Dye ve tcheke yon nan yon lopital ansanm avèk li, gen dwa se kèk maladi ke li gen dwa pral genyen, sentòm yo kòmanse konsa. Ok. Men n ap fè sa dòk. Ok. Wi, ok dòk, pa gen pwoblèm non, mèsi dòk. Mèsi anpil wi, ou te ka ede nou la paske nou pa t konn sa pou nou te fè anplis ke sa. Bon. Ta pral rele yon anbilans, men distans pou anbilans vini, donk. Bon, mwen se sèlman sa ke m te kapab fè. M rekonèt ke se premye sekou mwen fè, mwen pa espesyalize nan tout bagay, donk demen si Dye ve tcheke lopital avè l, mwen prale. Selon jan sa ye pli ta, si ta tounen menm jan, nou kapab rele m. Nan rele m, pa gen pwoblèm. Dakò, Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bondye ap beni w, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Epi fè li bwè anpil dlo tou, sa ka rive se koz de dezidratasyon. Ok, dakò. M ap fè sa. Mèsi anpil. Ok, dòk, mèsi. Mèsi anpil wi, dòk. Mackendy anfòm, ok? Ok. Kòman w santi w la menm? M pa twò pi mal non men m ap fè ti efò wi. Fè kè m sote wi boo. Chè, m pa konn sa k pase m non men m byen kouri mwen m rive m tonbe m wè tout bagay yo. Lè n ap, lè n rive m nan m wè kote m ye papa. Ou wè sa m, ou wè Zoe lè m t ap pale avè w de manman m nan menm. Si m di w, si se pa t manman m, ou gen dwa pa t la ankò non. Paske jan m wè manman m te avè w atè la, jan m wè w te atè a bwòdè, si manman m pa t la, pa t gen moun la ditou. E si manman m t ap gade jan w te fè l wont, desepsyon w te fè l la, si se pa pitit li, Ou te ka rete atè a nèt, ou pa konn sa k te ka rive boo. Donk, de tout fason, mwen menm, pou mwen menm, li enpòtan pou m mande manman m eskiz, antanke manman w. Paske sa, se yon bagay ki pi chè pase tout. Pa gen moun ki ka ranplase sa, brother. E ou pa konn kote sa sòti. Donk, m swete w konprann mwen mentnan. Monchè, sa w di a e vre, papa. Sa w di a e vre. Men, ou konnen, m pa konn si l ap padone m, men, anfèt, an premye lye, m ap mande eskiz tou, men. M ap mande eskiz pou fason m te pale ansanm avè w, pou fason m te reyaji, e jan m te reponn ou. Donk, menm si w pa di m, men m konnen sa te ka sa te choke w kanmenm. An vrè. Donk, eskize m anpil, bro. Eskize m anpil, eskize m. Pa gen pwoblèm, m gentan fè sa. Bon, m swete kounye a, m espere ou eskize manman m kounye a. Manmi! Manmi! Wi? Ah, mwen Mackendy plis sou mwen kounye a. Ah, ok, mwen pi chanje. E, ou konnen, m pa konnen li te bezwen pale avè w tou. Se sa k fè li fè m rele w pou li la. Se manman m, wi, pale avè l. Ma chérie. Eskize m. Eskize. M pa wè kijan m te ka mande w, kijan m te ka, kòman m te ka fè pou w arive konprann e santi sa m di an se yon bagay ki soti nan fon kè m. E se yon bagay ke mwen di ak tout senserite m. M vrèman wont ou. Men m gade m pè gade w nan je kijan sa sa fè m mal, sa frakase m. Donk, e m konnen ke jan bagay la te pase a, li te parèt imilyan ni pou ou ni pou mwen, men m vrèman dezole. M ap mande w pou w padone m silvouplè manmi cheri. Tanpri baby. Non, m pa gen pwoblèm. M te gentan padone w paske e pitit mwen w ye, m pa te ka, m pa t ka fè w dela dela. M te gentan padone w. M jis padone w. Sensè wi. Sensèman, m pa t atann ke repèkisyon t ap vini konsa. E sa vrèman touche m e sa vrèman fè m santi m dezole. Vrèman dezole. Mwen, m kontan sa w fè a, ok. Ok, m padone w. Mèt leve tèt ou monchè. Ou mèt leve ou menm. Frè m, vrèman dezole wi, se sensè wi, sensèman. Pa gen pwoblèm bro. M te gentan padone w frè m. Man? Ti frè m. Dezole man. M padone w. Gade kòman nou bèl. On bèl fanmi konsa wè. M tèlman renmen sa. Gade yon inyon.